Se sa k fè, ou bezwen fè chwa. Ou bezwen pran san w pou byen fè chwa w. Byen fè chwa w pou konnen kòman sa ye. Yon fi kapab pèmèt aske ou reyisi sou tout nivo nan lavi w. Konsa yon sèl fi a tou, menm fi sa, ok, li kapab pèmèt aske ou detwi sosyalman, ou detwi nan tout nivo. Ou pa vo anyen ditou, ditou, ditou. Yon sèl fi ki ka fè sa. Li ka pèmèt ou reyisi, konsa tou li kapab detwi w. Bonswa tout super héros m yo, bonswa a tous. Non mwen se Augustin Ferneau, di H. Kòm mwen konnen ou konnen l deja. E sa ki poko konnen m, e yo konnen m sou non sa ki se Augustin Ferneau di H, le super héros. E byenvini sou chanèl lan. Nou gen anpil plèzi pou nou desèvi w sou chanèl sa. Chanèl kote nou divèti, nou enfòme, epi nou fòme w tou. Gen bagay ou te konnen, gen bagay ou pat konnen, gen bagay w ap aprann, gen bagay ou konnen ke w pa gen twòp enfòmasyon de yo menm. N ap gen anpil plèzi pou nou pataje yo ansanm avèk ou, pou w kapab byen enbi de yo menm. Donk, e se zanmi w, Augustin Ferneau, le journaliste, le reporter, donk, e nou vrèman anchante, nou vrèman flate dèske nou genyen w sou chanèl la. Se ou menm ki pèmèt aske chanèl la rive nan nivo l rive a. Se avèk èd ou, donk chak fwa ou ban nou ti pous sa, ok, ou kite sa pou nou, sa fè nou anpil plèzi. Chak fwa ou pataje videyo nou yo, ou kòmante, ou like videyo nou yo, donk sa fè nou anpil plezi, sa ban nou bokou plis fòs pou nou travay e pou nou avanse bokou plis. Donk se avèk sipò, avèk èd ou ki koz ke nou rive kote nou rive a. Jodi a mwen vin pale ansanm avèk ou de yon sijè ki trè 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 enpòtan. Donk make sure ke ou pran chèz ou, ou chita, oubyen ou kouche, m pa konnen, men ou gon pozisyon ki nòmal pou tande konsèy ke n ap pote pou ou, ok? Sijè pou jodi a se la femme qu'on épouse. La femme qu'on épouse, e kòm ou konnen l deja, chak moun k ap viv, kèlklanswa tip de moun ou ye a, ke w se fi, ke w se gason, nòmalman ou bezwen yon konplemantè. Yon konplemantè pou fè vi w, yon konplemantè avèk ki ou pral genyen pou pataje rès vi w. Men nòmalman, ou pa ka chwazi nenpòt ki moun pou al fè rès vi w, piske chak moun k ap viv sou tè a, yo genyen yon sèl vi. Pa gen moun ki gen de vi. Se sa fè, si w pa pwofite viv jou w yo avèk yon kè ki ere, m byen dezole pou ou, lè w mouri, pa panse se lè sa kè w pral ere. Dayè, sa k pral fè w p ap ere lè w fin mouri, se paske si kè w pa kontan sou tè a, Bib la di, 1 Tesalonisyen chapitre 5, li di, Soyez toujours joyeux. Donk, si l mande pou w toujou jwaye, pou kè w toujou kontan, si ou menm ou bat pou w mouri nan tristès, nan chagren, nan kalamite, m sur et certain, mon ami, mon frère, ou gen chans pa sove. Paske, rezon k fè w pa t ka an jwa sou tè sa, se menm li menm tou k ap pèmèt ou ale nan lanfè. Enben, chwa de yon patenè, li genyen ladan l tou sa k kapab fè w tris, sa k kapab fè kè w kontan. Sa k kapab fè kè w kontan. M espere ke ou byen enbi de sa. Ou pran san w, rale ti chèz ba w, chita, epi m pral pale ansanm avèk ou. La femme qu'on épouse. Premye karakteristik fanm ou chwazi pou viv la dwe genyen nan li menm, li sipoze aprann konnen fanmi w, aprann viv avèk fanmi w, tolere fanmi w. Mon frère, si w fè chwa de yon fanm, fanm nan apèn parèt, li jwenn ou genyen 18 an, jiska X, li menm li apèn parèt pandan kèlke mwa, kèlke mwa sèlman li gen nan vi w, kèlke mwa, kèlke semèn, kèlke ane, on ane oubyen on ane o plis, 2 ane, 3 ane tou. Konsa konn gen, konn ale odela, konn gen 4, 5, 6, 7, 8 ane. Men, yon fi ki apèn parèt, ki vin jwenn ou avèk yon fanmi ke w ap viv depi 18 an, depi 20 an, depi 25 an, se fi sa k annik parèt la pou l gentan ap vin montre w ke manman w pès, manman w lougawou, manman w gen defo, frè w gen defo, sè w gen defo, zanmi w yo pa bon zanmi, donk ou pa frekante bon moun ditou, tout moun ou frekante se move moun, se pwazon. Yon moun konsa ou chwazi pou marye avè l, kote ou pral avè l menm? Pou konbyen tan ou marye avè l menm? Sa l ap bay? Mon ami, mon frè, se pa tout fanm ki epouzab. Gen de fanm, se yon jou l ka pase, se yon mwa l ka pase, se yon tan l ap pase. Vini, enjoy you, fè de truc ki kapab fè kè nou kontan pandan moman an. Apre sa, se kite fi sa fè chemen l. Ke ou te renmen l, ke ou pa t renmen l, se kite l fè chemen l paske li pa moun ki kapab epouze. Si w epouze l, ou pral kriye kanmenm. E m pwomèt ou, nan fen videyo a, m pral pataje avèk ou de enfòmasyon e pandan m ap ba w enfòmasyon, m ap ba w kèk ti kòmantè pou mye konprann sa sa vle di move chwa o nivo patenè ke w ap chwazi pou fè vi w, move chwa, move fanm w ap chwazi pou al fè vi w. Dezyèm karakteristik yon fanm pou epouze dwe genyen nan li menm, li sipoze pa pè envesti nan ou menm. Envesti moralman, envesti espirityèlman, envesti ekonomikman, whatever, pou l envesti nan ou menm. Premye karakteristik sa a, se yon karakteristik ki primòdyal. Aprè fi a fin aksepte fanmi w, li sipoze aksepte envesti, envesti nan ou menm. Depi yon fi di w, ou tande fi a ap pale, di mwen menm, m pap fè bagay sa pou gason. Hein, gason, ou fin fè bagay la pou gason, apre sa gason an vire, li pran yon lòt fanm, l al fè vi l bagay. Hum! Yo rele sa yo la femme toxique. Ou pran yon fanm konsa, an verite, to ou ta w ap kriye. Fanm ki renmen w lan, li prèt pou l envesti nan ou menm. Lè l envesti nan ou menm, li pa envesti kòmsi lè l envesti l konnen ke demen si Dye ve w ap ba li, ou pral ba l plis. Se pa sa ki esansyèl pou li. Lesansyèl pou li se ke li menm, li envesti nan yon moun li renmen. Li bay yon moun li renmen kèlke choz. Li mete, li plante, e kòmsi se yon jaden li genyen, li plante nan jaden an. Li konnen ke jaden an, to ou ta jaden an ap bay fwi. Menm si jaden an pa ta bay fwi tou, lefè ke se te yon bagay ki te fè l plezi ke l t ap fè, li pa t sèlman wè enterè ladan l, donk li santi ke kè l kontan. C'est la femme qu'on épouse. Si yon fanm pa prè pou l envesti nan ou menm, hum, li sèlman prè pou l ganye, se, alò gen de kalite fi. Gen fi ki vini, ki gen fanmi li, ki genyen moun li, li vini, li vin pran tout sa w genyen, l pran, li ranbouse l, li plen, l plen, l plen, li fin ranfloue, apre sa li menm l ale, l al pataje ansanm avèk lòt moun ki esansyèl pou li, l al pataje avèk fanmi l, l al pataje, sa se yon premye fanm. Gon kategori de fanm tou, lè l vini li menm, li prè pou l envesti, pou l ede w, pou l travay ansanm avèk ou pou nou avanse. Li prè pou l fè, pou l konstwi yon vi ansanm avè w. Pou marye avèk yon fi, fòk ou konprann ke fi sa a, li prè pou li envesti nan ou, yon fi ki prè pou li konstwi yon vi ansanm avèk ou. Se fi sa a ke ou gen dwa pou epouze. M pa vle di videyo a two long. Twazyèm karakteristik fi a dwe genyen. Yon fanm ki renmen w tout bon, pwoblèm ou se pwoblèm li. Pwoblèm fanmi w, pwoblèm zanmi w, yo se pwoblèm li. Lòske w gon frè w ki an difikilte, li se premye moun k ap mande w, ou pale avèk frè w la? Ou pale avèk sè w la? Kòman yo ye? Kijan bagay la ap mache? Èske bagay yo te swete a, èske li rive? Kòman sa ye? Li toujou prè pou l konnen èske tout bagay byen toutotou de ou menm. Yon fi k pa vle konprann kòman anviwònman w ap fonksyone, èske anviwònman w kalm, èske anviwònman w gen pè ladan l, konprann? Paske lòske anviwònman mari a, oubyen ou menm kòm mennaj li, ou menm kòm fiti epou l oubyen ou menm kòm epou l, lòske anviwònman an li an pè, lòske anviwònman an genyen sa k rele la trankilite ladan l, li fè ke gason sa a gen yon pi bon mantal pou l reflechi, pou l kapab pwodui pi bon bagay nan fwaye a. Depi yon fi pa eseye konprann kòman anviwònman w ye, pou li konprann ou, pou l viv ansanm avèk ou, fi sa se pa yon fi ke w kapab epouze. Sa se twazyèm karakteristik. Katriyèm karakteristik, fi ou vle marye avè l la, fi w ap epouze a, li se fanatik nimewo 1 w. Li se fanatik nimewo 1 w. Si w wè w gon fi, ou wè, li pa premye moun ki pou rele anmwe lòske w fè yon viktwa. Li pa premye moun ki pou ankouraje w, ki pou di w, cheri, ou genyen nan ou kapasite, ou kapab, cheri m kwè nan ou, ou fè bon bagay, sa w fè a bon, m renmen sa, li achou, li, gade, li ancheri w, li chouchoute w, li kontan lòske w fè siksè. Depi w wè w pa gen yon moun konsa, Wi cheri, ah cheri, m fè tèl trik, m reyisi nan sa m t ap fè a, ah m kontan, ah e vre oh m kontan pou ou. Konsa. Depi w tande se yon fi k ap di w, ah m kontan pou ou, sa vle di, ki mele l ou, ki mele l ou reyisi nan sa w t ap fè a, ki mele l ou pa reyisi. Jan de fi sa yo pa, ou pa Ou pa fonksyone ansanm avèk yo. Jan de fi sa yo ou pa ka pran l pou al mete l kòm madanm ou. Piske, fi a, se li menm ki sipoze premye moun ki fete avèk ou, le fè ke ou reyisi yon bagay kèlkonk. Ou al nan yon konkou, ou reyisi konkou a, madanm ou se premye moun ki pou fete paske reyisit ou se reyisit li. Lòske ou gon popilarite, popilarite a se popilarite pa l. Lòske ou ganye yon bagay, sa ou ganye a se pou li. Ou achte yon tèren, li sipoze kontan paske tèren an, li se tèren li. Demen, lè w fè yon kay, kay la ap pou nou. Kay la ap pou nou. Ok? Li sipoze kontan lòske ou fè yon siksè. De menm tou, lòske ou fè yon bagay ki pa bon, menm fi sa a ki t ap rele anmwey ou kontan lè w fè yon bagay ki pa bon an, li sipoze premye moun lè w rive lakay ou ki di w cheri, sa w fè a, si m te ou menm m pa t ap fè l. Sa w fè a pa bon, fòk ou eskize w devan moun sa a. Se vre ke pandan l ansanm avèk ou a, li detire, li fè yon ti bri kanmenm, li fè yon bri pou l montre ke se mari l, li defann mari l. Menm si l defann mari l, men lè l rive lakay li, l ap di, cheri, sa w te fè a, sa w te fè a pa bon. An, pandan m prale a, pa bliye fè sa, oke? Ban nou pous, ban nou pous. Se trè enpòtan, trè enpòtan. Ban nou pous, like nou, epi pataje videyo nou. Tande! Fi sa a se fi ki sipoze tou prè pou l di w, cheri, tu sais, ou te fè tèl bagay. Fason w te pale avèk entèl la, sa pa t fè m plezi non. Se paske menm si e te mwen menm tou, yon moun te pale avèk mwen konsa, m si e sèten sa pa t ap fè w plezi. Ou menm, ou gen pou devwa, etanke òm, pou w al mande l moun sa a eskiz, piske sa w te fè a li pa t bon. Se yon fi ki prè pou l reprimande w lòske w pa reyisi fè sa ki bon. Fi sa a, se fi ke w sipoze epouze. Piske fi sa se yon fi ki alafwa prè pou l ankouraje w lòske w fè sa ki bon, li alafwa prè tou pou l ede w korije erè w. Li pa kite w dan le nwa. Yon fi konsa, se yon boul lò ou sipoze kajole l, byen kajole l, karese l, mete l nan yon vitrin pou konsève l kòm rèn, fè l devni rèn lavi w. Katriyèm karakteristik, li chèche konn orè w. Li konn ki lè w al travay, li konn ki lè w rantre. Lè w rantre, li konnen pou l kontwole èske w de bòn imè ou èske w pa de bòn imè. Se yon fi, li gen yon kapasite nan li menm, menm si ou te fache, menm si w te jwenn yon moun ki te di w yon bagay ki pa t fè w plezi pandan w te nan travay la, men lè w vini, l gon jan l parèt, jan l ap resevwa w la. Mon amour, comment a été la journée? Fason ke moun sa parèt pou l di w, Cheri, kòman sa ye? Ou anfòm? Kòman w ye? Kòman jounen travay la te ye pou w bebe? Vin non, vin jwenn mwen bebe, vini, vini. Li pran w, li retire vès la sou do w, li retire chemiz lan, li detache chemiz lan, li retire l sou ou, li detache kòl la oubyen kravat la k nan kou w la, li retire l pou ou. Yon fi lè w parèt nan kay la, premye parèt l ap parèt, li gen yon beze ke l ofri w, mwah, pou l resevwa w nan kay la. Ou konprann? Lè w ap rantre nan yon kay, Ou pa ka di m konsa w ap rantre lakay ou, ou rive ou jwenn madanm ou, epi pou w ap parèt, bonswa! Madanm nan parèt li di w bonswa tou. Oubyen madanm nan ap parèt, ou te lan kay la epi li soti l ap rantre, li rantre, bonswa! An, konsa, nou marye, n ap viv, nou gen lanmou epi, bonswa! Mwen menm, mwen menm franchman, m admire sa, m damou sa, m love sa, lòske yon gason ta te soti, epi l ap rantre nan kay la, epi l al nan bouch, l al nan bouch madanm ni, li, humm, mon amour. Kòman w ye? Kòman w te pase moman yo? Kòman w te pase jounen an? Kòman jou yo te ye? Di m non, ban m yon ti esplikasyon. Kòman w ye? Epi l pran w, wè, li pran w lake you. Fi sa pran w lake you, li pase men nan senti w, li kenbe w, li pran valiz la nan men w, li rantre, l ale l mete l sou kabann nan, epi l mete w sou kabann nan, li dezabiye w, li di w cheri, m kontan wè w, ou te manke m, m te santi m te anvi wè w. Fanm sa! Waw! E depi nan renmen w ap kòmanse pa gen yon ti soupson, w ap kòmanse pa wè kèk bagay wi, gen kèk ti bagay w ap kòmanse wè depi nan renmen, w ap wè kòman lake yo. Lè w pa gen kòb kòman li apresye w, lè w ba l yon ti kòb tou, konprann kòman l apresye w. Lòske ou grangou, ou di l cheri m grangou, w ap tande kòman l reponn ou depi nan renmen an. Ok? Ou pa ka gen yon mennaj pou w di mennaj la w grangou, li di w cheri ou te manje, pou mennaj la rele w di w cheri ou te manje? Ou di l non ou poko manje, pou wè sa fè l plezi, pou pa wè l envesti pou l konnen èske se manje ou pa genyen, èske se kòb ou pa genyen, oubyen èske tan ou pa t genyen pou te manje, oubyen èske se yon bagay ou genyen k ap fè w mal ke w pa manje. Li sèlman di w, oh, men fò w manje wi, ba, epi l fini avè w. Ah bon? Non, se pa konsa. La femme qu'on épouse ne doit pas ainsi. Li konn orè w. E anplis de sa, li p ap jwenn mwayen pou l ap deranje w. Fanm ki prè pou l marye ansanm avèk ou a, fanm ki prè pou l viv ansanm avèk ou a, p ap deranje w. Nimewo telefòn k ap sone telefòn ou p ap ba l pwoblèm. Mesaj k ap rantre sou telefòn ou p ap ba l pwoblèm. Li pa vini pou l retire w nan sosyete a, Okontrè, li vini pou l mete w pli fon nan sosyete a. Depi w wè gon fanm, fanm nan soti pou l retire w nan sosyete a, fanm sa se mete l kèlke pa. Se yon fanm ki pral ba w pwoblèm de twa jou. Ou pa wè gon fanm, depi l rantre nan vi w, li vle retire w nan sosyete a, ou pa ka resevwa yon apèl telefòn, ou pa ka resevwa yon mesaj, ou pa ka al sou entènèt, ou pa ka regle anyen, tout bagay w ap regle, se ak yon lòt moun ou te gentan ap pale, ou te gentan gen yon lòt fanm ou t ap pale ansanm avèk li, se yon lòt fanm ki te gentan ekri w, se yon lòt fanm ki te gentan rele w. Sa se yon moun malad, sa se yon malad mantal, tèt kreve, yon moun konsa, kote w pral avè l? Kòman w fè ere menm? Pou jwenn mwayen pou gen yon fanm, fanm nan pa aksepte ke w gen okenn kontak. Manman w rele w, se yon pwoblèm. Papa w rele w, se yon pwoblèm. Kouzen w, kouzin ou rele w, se yon pwoblèm. Yon zanmi ke w te rankontre, petèt ou bezwen moun sa pou fè yon biznis ansanm avèk li. Ou gen bezwen moun sa pou l ba w yon enfòmasyon, ou bezwen moun sa. Li gen pwoblèm. Depi telefòn ou sone, se pwoblèm. A non. Depi yon moun ap nwi w, ou pa an pè ansanm avèk li. Depi le kòmansman, depi nan renmen, Moun sa, silvouplè mete l atè tou piti. Si w vle tande m, tande m. Ou pa vle tande m, eseye wa wè kòman sa ap ye pou ou. Eseye w wè kòman sa ap ye pou ou. Se yon moun, dayè, moun nan pa ka antre nan vi w pou l pa vle konnen kiyès ki zanmi w. Pou l pa ka montre w tou kiyès ki zanmi pa l. Fò w ka konn kiyès ki zanmi l, fò l ka konn kiyès ki zanmi w, e pou l konnen ki jan de, depi pa gen konfyans nan yon relasyon, relasyon an l ap kraze kanmenm. Paske baz relasyon an se konfyans. Senkyèmman, moun sa a se yon moun ki prè pou l sakrifye l pou ou. Se yon moun ki prè pou l sakrifye pou ou, epi se yon moun ki prè pou li leve w. Senkyèm karakteristik yon fanm ke w ap epouze genyen, se yon fanm ki prè pou l leve w an dinyite nenpòt kote ke w ye a. Li pa bezwen konnen kèlkelanswa ak kèlkelanswa aksè ke l te genyen, li mande pou mari l la. Kèlkelanswa sa l ta pral fè, li mande pou mari l patisipe. M ap rakonte w yon ti istwa. Gen yon dam ki t ap travay labank, epi gouvènè bank lan mande l, alò l t ap travay nan bank santral, gouvènè bank santral la mande l pou li vin patisipe nan yon somè. Pandan l pral patisipe nan somè lan, epi li mande gouvènman, li mande gouvènè a pou mari l akonpanye l. Gouvènè a di l pa gen pwoblèm, piske se te yon dam ki te trè konsekan pou bank lan, yo akòde l pou mari l akonpanye l. Lè yo rive kote yo chita sou table ronde lan, oke, yo mete plas pou li, epi mari a, yo mete lòt plas rezève pou ke mari a chita kèlke pa ki plizoumwen ekate. Li mande pou mari l chita bò kote l. A, gouvènè a yon ti jan, piske l di non, men sa se somè, se gran tèt ki la, se moun de mak yo resevwa la, donk mari a pa ka chita la. Li di, se swa ke mwen p ap chita la, m pral chita kot mari m nan m ap patisipe, oudimwenske mari m bò kote m. Gouvènè a oblije mande yon chèz anplis pou yo mete mari a bò kote l. Paske, sa k fè? Lè sa mari a santi l moun, mari a santi l anfòm, mari a santi l li top, paske poukisa? Madanm nan leve l, madanm nan leve l, madanm, gade, madanm nan ba l yon kapasite pou l santi ke vrèman li onore nan fanmi an, l ap viv nan fanmi l. E menm gouvènè a sezi, tout mesye ki te la yo, yo sezi pou yo wè a ki nivo ke yon fanm elve mari l. Yon fanm ki renmen yon nèg, li prè pou l elve l, li p ap denigre l. Depi w wè gen yon fanm, fanm nan ap denigre w, tout lajounen l gen yon repwòch l ap ba ou, ou pa janm satisfezan, ou sesi, ou sela, wè, lè w gen yon bagay ki pa sou, li prè pou l ap di w yon seri de bagay. En, ou wè, bon, mwen rayi tande fanm ap di konsa. En, lè w tande l ap pale, w a di se yon moun k ap pale a wi. Depi yon fi ap pale konsa, li pa yon fi, li se yon rès moun. Li pa ka yon fi. Fi k fi tout bon an, mari l se yon boul lò, mari l se yon prens, e li menm li se yon prensès, mari l se yon wa, li menm li se yon rèn. Ou pa ka desann yon wa devan yon piblik. Ou pa ka desann yon wa devan yon popilasyon, devan wayòm l ap dirije, ou pa ka desann wa a. Okontrè, wa a toujou onore, wa a toujou elve. Ou menm anvan anyen, ou gentan prè pou di ke, pou montre ke mari a pa anyen, mari a sesi, mari a sela. Men non! Depi w wè gon fi, ou wè lòske w ap bay blag ou wè fi a pa enterese. Lòske w ap pale ou wè fi a pa prè pou l defann ou, pou l pran pawòl, pou l defann ou nan pawòl ou. Depi w gon fi ki pa prè pou l defann ou, nòmalman ou pa gen madanm. Ou gen dwa gon moun bò kote w, w ap pase yon tan, men malerezman, moun sa se pa moun ke w kapab fè vi w ansanm avèk li. Ok! M pral rantre nan yon sijè ki konsène Will Smith. Will Smith se yon aktè Hollywood ke sanse tout moun konnen. Aktè sa, nan jou k pase yo la, misye t al patisipe nan yon somè. Li t al patisipe nan yon somè, nan yon konkou kote yo ta pral onore l kòm yon gran aktè ki fenk sot tounen yon fim. Li te akonpanye madanm ni. Madanm li ke l te akonpanye a te jwenn mwayen li, alò madanm nan atake pa yon maladi, maladi a se kote l fè cheve l, li gen chit nan cheve l, cheve yo ap kase, e madanm nan pou rezon sa, li te deside raze cheve l nòb pou l te kapab patisipe nan rankont, nan konkou a, pou l t al resevwa twofe ke yo ta pral bay Will Smith le fè ke l te tounen yon fim, e fim sa se te yon fim ki te sipè. Madan Will Smith avèk tèt li kale, gen yon lòt komedyen ki rele Chris Rock. Chris Rock monte sèn nan, epi li la pou l fè moun yo rantre nan anbyans, fè moun yo ri tou sa. Pandan ke Chris Rock ap ri, l ap fè blag, epi l fè blag sou madan Will Smith. Li fè yon blag, li di ke madan Will Smith sanble avèk yon aktris prensipal de yon fim ki te fè gran tole, jan m ap montre w la la, ok, men m ap montre w, men ni, men kote Chris Rock ap pale, la, la, men ni, men ni, la se Chris Rock ki pral pale, ki ap fè blag la sou madanm Will Smith. Touswit, Will Smith kòmanse pa rigole de blag la Chris Rock ap fè a, epi pandan l ap rigole, madanm nan fin kòmanse souri, gade jan w ka ap gade a, madanm nan kòmanse souri, yn fwa ke madanm nan kòmanse souri, e madanm nan vire zye l li gade Will Smith avèk yon rega. L annik bay Will Smith rega lan, rega lan vle di Will Smith, il faut que ou aji paske m pa aksepte jan Chris Rock ap pale de mwen an, m pa aksepte. Will Smith ki emi de pasyon, emi de emosyon, li leve avèk tout kalm li, li mache, e vwala, l ale, baw! Will Smith a frappé l'animateur des Oscars sur scène. Cette nuit, lors de la remise des Oscars, l'acteur Chris Rock s'est permis une blague assez douteuse sur la perte de cheveux de Jada Smith, la femme de Will Smith, qui est due à une maladie. Et c'était clairement la goutte de trop. Oh, wow! Wow! Keep my wife's name out your fucking mouth! Très ému, il a obtenu son Oscar pour son interprétation dans le film La méthode Williams et s'est excusé pour son geste. Vwaye, komedyen an pèsiste pou l di l, men se jis yon blag, se pa yon bagay ki serye. Misye Will Smith, ranpli de kolè e d'emosyon, li di, atansyon, retire ti bouch ou a, sispann lonmen non madanm mwen nan ti bouch ou a. Ya, e sa l di. E finalman, Chris Rock di l, ah bon, bagay serye w ap pale la? Li di, wi, retire non madanm mwen nan ti bouch piti w la. Epi menm kote a, li di l, men pa gen pwoblèm, m dakò. Panswit, avèk sa k pase Will Smith, akoz aksyon difisil sa Will Smith poze a, li poze l pou l ta montre ke madanm ni se yon, alò li se yon meyè kopen, yon meyè koup, yon meyè epou, madanm ni se yon epouz ki chè pou li. Will Smith gache rès karyè l. Will Smith fè tout tan l ap travay, men malerezman akoz yon movè konpayi, akoz yon movè konpay ke l te chwazi pou l te fè vi l, e Will Smith gaspiye tout karyè l, tout tan l te fè ap travay yo, malerezman Will Smith pèdi yo. Ou ka mande m poukisa sa fèt? Ban m montre w. Lòske yo ale nan entèvyou, y al tande reyaksyon madan Will Smith. Anpil lòt moun te gentan ap fete, y ap di ke Will Smith se yon bon koup, yon bon epou, li defann madanm ni. Wi, se sa yon epou, yon epou sipoze toujou prè pou l defann madanm ni. Malerezman, ou konn sa madan Will Smith di? Madanm Will Smith di konsa, li menm, li pa t mande Will Smith pou Will Smith defann ni li menm. Sa Will Smith fè a, se bagay ki gade Will Smith, men se pa li menm ki te di Will Smith pou Will Smith defann ni. E apati de la, li chanbade tout sa ki te bon ke atis la te kapab jwenn. Li blaze atis la imedya. Li blaze atis la avèk reyaksyon l nan moman an. Nan moman an pa rapò avèk aksyon ke l poze a, pa rapò avèk pawòl ke l di a, li blaze atis la. E atis la pèdi tout chèlbè l. Malgre atis la fin resevwa twofe a, e òganizatè konkou e òganizatè yo mande pou Will Smith pase 10 an pou l pa patisipe nan konkou a ankò. 10 an san patisipe nan konkou a. E w ap wè menm madan Will Smith sa a, li jwenn mwayen li ap filme Will Smith san Will Smith pa menm okouran e pou l voye sou rezo sosyo kote l ap mande pou Will Smith al, alò li gen yon gwo psikològ fanm ke sa yo rele ki se yon gwo psikològ fanm, sa yo rele counseling yo, counselor yo, ki li mande se li menm pou yo ta kapab ede l, alò yon coach, li mande Will Smith pou ke coach sa vini an èd avèk yo menm pou wè si yo te kapab ede l sove fwaye a paske nòmalman li wè Will Smith pèdi tèt li, Will Smith pèdi bon sans li, Will Smith se ap fè yon seri de trik enbesil, donk li vle ke l sove, li vle sove de trik enbesil ke Will Smith ap òganize yo. Èske w tande? Èske w tande de koze? E akoz tout sa yo, Will Smith di l li pa aksepte ke li filme l pou l voye l sou rezo sosyo san ke li pa mande l avi l. Sa pa gade l li menm li kontinye. Kisa w panse ki fè madan Will Smith rive nan nivo sa a? Se paske tou senpleman Will Smith pa t gason premye chwa madanm nan. Li pa t janm chwazi Will Smith pou l te marye ansanm avèk li. Se Will Smith ki te fè foli pou li, pou l te ka marye ansanm avèk li. Men li menm li pa t gen sa. Li marye avèk Will Smith paske manman l te di l, manman fanm nan, alò, manman l te di l, si l pa marye, li p ap genyen repitasyon li sipoze genyen an, fòk li marye. Donk, lè l ta pral marye avèk Will Smith, li t ap kriye, l te di l pa aksepte pou l marye. Will Smith li menm, ki tèlman te fè foli pou li, epi Will Smith pran l, li epouze l. Ebyen, men konsekans lan. Kiyès madan Will Smith te deside sètènman kòm mari l? Se te Tupac. Tupac, nan epòk Tupac, Tupac se te yon nèg ki te trè koni, yon alfa. Yon gran alfa, yon dominan, yon mal dominan, yon mal ki e ki enpoze l, ki di men sa l vle, men ki jan l vle viv. E se li menm ke madanm nan te deside pou mari l. Se li menm madanm Will Smith te deside pou mari l. E Tupac li menm li pa t pran manzè kòm premye chwa l vrèman. Donk, chwa Will Smith la te klè, e chwa Tupac la te klè. Li pa t twò akselere sou manzè. Men manzè li menm se te Tupac ke l te vle. E malgre Tupac mouri, madan Will Smith di ke li menm chwa, si yo ta mete antre l mò a, Will, Tupac ki mouri, si yo ta mete antre Tupac e Will Smith an prezans, li pa t ap janm fè chwa de Will Smith paske se Tupac li te vle, se Tupac li t ap chwazi. Nan epòk li ta pral renmen avèk Tupac, avèk Will Smith, se nan epòk li te, Will Smith te kòmanse ap evolye kòm yon ti rapè e Ozetazini, donk li tande Will Smith, Will Smith kòmanse ap grandi, epi la pou la, donk li chwazi, li emi de Will Smith, bon, m pa konnen, pa foli kèlkonk, E genlè Tupac tap fèl, Tupac tap bal pwoblèm, Tupac tap fèl fè jalouzi, paske Tupac genyen, te gen plizyè lòt fi, donk pa jalouzi poul te kapab fè Tupac santi sa lap fèl la ki gou kel genyen, li chwazi Will Smith, e sa pat rete san konsekans. Will Smith te re, Tupac te rele manzèl pale avèk li poul konnen Poukisa l te fè sa? Li di, bon, mesye sa ke m chwazi a, li genyen de trè komen ansanm avèk ou, tou sa, bagay, yon pakèt pawòl anpil. Madan Will Smith tèlman se yon manipilatè ki fran, li menm manipile yon ti pitit fi ke li genyen ansanm avèk Will Smith, pitit fi Will Smith, ke yo fè. Pitit fi Will Smith lan ekri yon lèt avèk mò Tupac. Li di, Tupac, mwen konnen ke w pa mouri, nenpòt kote w ta ye a, mwen priye w an gras, rann mwen sèvis, vini jwenn manman m, menm se pou yon segond, menm se pou yon moman, vin pase yon moman avèk manman m, konsa w va fè kè manman m kontan, mwen menm an menm tan, mwen menm m a kontan tou, piske manman m pa souri ditou akoz de ou menm ki pa la, akoz de absans ou. E pandan Sa se lèt ke li ekri l. On analiz senp kapab ede w konprann. Kòman ti fi a fè konnen se yon timoun li ye? Kòman l fè konnen? Kòman l fè konnen manman an te amoure de Tupac? Amoureuse de Tupac. Kòman l fè konnen ke manman an te genyen yon lanmou anraje pou Tupac? Kòman l fè ekri yon lèt a Tupac? Kisa ki fè l, kisa k pouse l fè sa? Kòman l fè konnen tristès ke manman an genyen se pou Tupac, se akoz Tupac ki pa nan vi manman? Kòman l fè konn tout sa yo? Ou ka analize, ou ka konprann sa. Parswit, madanm sa te twonpe te twonpe Will Smith avèk yon lòt jenòm. Ban m montre w, gade sa pou w wè. W ap wè kote l ta, kote, kote l ap fè yon diskisyon avèk Will Smith, e l ap di Will Smith li twonpe l, li gen yon relasyon ansanm avèk yon lòt nèg. Be happy. Forget it was Jada Pinkett Smith who openly shared with the world how she cheated on her husband, remember? And with who? Her son's friend. Yeah, Jada carried out an extramarital affair with a young man who was at first friends with her son. Then she dragged her puppy dog husband out onto the world stage and told the public while making him sit through it, listen to it, and agree that she had the right to do what she did. I guess about 4.5 years ago, started a friendship with August. And we actually became really, really good friends. And it all started with him just needing some help. And then what did you do, Jada? From there, you know, as time went on, I got into a different kind of entanglement. I think you need to say clearly what happened. We were gonna take our space and what happened. Yeah, and then I got into an entanglement with August. An entanglement, an entanglement, an entanglement with August. An entanglement with August. An entanglement with August. An entanglement, an entanglement, an entanglement with August. An entanglement? Yes. Yes. A relationship. Yes, it was a relationship. Absolutely. I was in a lot of pain and I was very broken. What do you feel like you were looking for? I just wanted to feel good. It had been so long since I felt good. And it was really a joy to just help heal somebody. Will Smith today is someone who should be pitied, not prosecuted in a courtroom or even persecuted in the public eye, but pitied by every person who has the clarity to see how our society, as sponsored by the perversion of these Hollywood types, is falling apart. Will Smith, he's nothing more than a casualty in the great war against masculinity. I'm sorry to say that real manhood is not won on a stage at the Oscars with a meaningless trophy. Rather, real manhood begins and ends in your own household. It starts with the first step of being able to accurately identify what a good man, what a good woman, and what a good, meaningful relationship even is. And with that, we wish you luck, Will, on your real. Nòmalman, jan de bagay sa yo se son de bagay ke yon nèg ou pa dwe tolere. Depi ou wè w gon fi, ou wè fi a kòmanse ap pran lòt nèg, l ap montre w li alèz pou l fè yon seri depi ou wè w ap pran pòz ou menm, ou tolere adiltè, ou tolere enfidelite a pou w kapab montre fanm nan ke w renmen l, enben se sa k ap tann ou. E finalman, finalman, madan Will Smith detwi Will Smith konvenableman. Nòmalman, jan de bagay sa yo se son de bagay ke yon nèg ou pa dwe tolere. Depi ou wè w gon fi, ou wè fi a kòmanse ap pran lòt nèg, l ap montre w li alèz pou l fè yon seri depi ou wè w ap pran pòz ou menm, ou tolere adiltè, ou tolere enfidelite a pou w kapab montre fanm nan ke w renmen l, enben se sa k ap tann ou. E finalman, finalman, madan Will Smith detwi Will Smith konvenableman. Se sa k fè, ou bezwen fè chwa. Ou bezwen pran san w pou byen fè chwa w. Byen fè chwa w pou konnen kòman sa ye. Yon fi kapab pèmèt aske ou reyisi sou tout nivo nan lavi w. Konsa yon sèl fi a tou, menm fi sa, ok, li kapab pèmèt aske ou detwi sosyalman, ou detwi nan tout nivo. Ou pa vo anyen ditou, ditou, ditou. Yon sèl fi ki ka fè sa. Li ka pèmèt ou reyisi, konsa tou li kapab detwi w. Ou bezwen fè chwa. Make sure ke ou fè chwa. Mentnan, videyo a fini. M espere ke ou te tire ase de videyo sa e w ap prè pou w swiv nou ankò piske nou gen ankò bokou plis ke n ap pote. Nou gen bokou plis konsèy ke n ap pote pou ou. Donk, w ap jwenn anpil ti bagay ki kapab ede w. Ok? Pa bliye, ban nou pous la. Pataje videyo nou yo. Kòmante epi pa bliye, pa piga w soti san w pa pataje, san w pa abòne avèk nou. Nou renmen w anpil, n ap rewè ansanm avèk ou pou yon lòt videyo. Se zanmi pa w la, Augustin Fernot, sou chanèl sa ki rele Super Héros Augustin Fernot DH. Ciao, je vous aime tous. Bye!